Bonswa, bonswa a tout moun ki tounen sou chanèl mwen. Mwen di mèsi a chak moun ki toujou like e pataje videyo m yo. Mèsi a ou menm ki abòne ak chanèl mwen, se sèl fason sa ou ka sipòte m. Deja m konnen nou wè tit videyo m, m vini montre nou, m pote kèk vokal pou nou kòman manman Obed toujou ap fè sitirèz. Li menm, papa Obed li menm, moun te panse li te mouri an, li pa mouri vre, li menm li pale maten an, li di kòman se depi piti Obed dwèt long. M panse se tout sa mwen te gen pou m di nou. Abòne ak chanèl la, pa bliye aktive ti klòch la pou w pa rate okenn videyo. Mèsi. Pitit pa m, ki se yon egzanp menm nan fanmi an, ki se yon egzanp menm nan legliz kote l mache, nan gwoup kote l ap fonksyone nan legliz li, se yon modèl li ye. Pastè legliz li, se yon modèl Obed Joseph ye nan legliz kote l mache. Men jodi a, pou non l ap site nan jan de bagay malonèt sa yo, sa fè m mal. Sa fè m mal. Se kè m kenbe pou m di de twa mo. Ou konn kote sa fè m mal plis? Se paske yo menm akize m tou mwen menm kòm manman Obed. Mal, mwen nan travay mwen, tandike yo menm di ke, bon, yo menm di ke m abite Site Solèy. Se Site Solèy mwen rete. Mande m kote Site Solèy la ye, m pa konnen. Yo menm di ke mwen voye Obed Joseph al sere Laskawobas. E tandike pitit mwen toujou anba vant mwen tout jounen. Tout jounen pitit mwen anba vant mwen. Aktyèlman la pitit mwen anba vant mwen, mande m kote kote rele Laskawobas la m pa konnen. Mande Obed Joseph kote Laskawobas la ye l pa konnen. Se pou demontre w kòman mechan sa a, tankou papa a sot di, li pa vle wè egzistans Obed Joseph. Men, sa fè m mal anpil. Sa fè m mal anpil. Sa ki enpòtan, m konnen pa gen anyen nou pa ka fè nan peyi a. M konnen nou gen kapasite. E nou gen kapasite pou nou dekouvri vrè mechan an, pou nou dekouvri vrè aktè lan. M priye nou an gras, an gras, an gras, fè tout sa k depan de nou pou nou kapab jwenn vrè otè lan, vrè kriminèl la. M p ap di plis non, paske m santi m pa ka pale plis. Chèf peyi a. Tanpri, m konnen nou kapab. M konnen nou kapab. M konnen nou kapab. Fè tout sa k depan de nou pou nou kapab jwenn vrè mechan an, vrè aktè. Ou t ap tande manman Obed ki te pale avan menm ke Obed te avwe ke li koupab nan dcpj. Antouka madanm, ou t ap mande pou lajistis aji, yo aji. Donk pitit gason w son gwo kriminèl. Donk se konsa e li t ap fini nòt vokal lan pou l te mande pou donk otorite konsène yo aji. E nan tèt li, li te panse ke pitit gason l lan son ti sen e poutan son gwo kriminèl. Donk se leson sa pou anpil moun, pou anpil paran pran. Lè yon timoun ap grandi, gen de ti mès ou wè timoun nan genyen, fòk ou tou retire l nan san l pou pita pa pi tris. Sinon, w ap vin kreye yon ti Obèd, yon ti mons. Donk, si manman Obèd pa t sitirèz, ou gen dwa wè sa pa t ap janm rive la. Nou pa inyore ke gen de timoun, paran l mèt fè tout efò l fè pou moun sa, li devni yon ti delenkan kanmenm. Donk, men, nan ka pa Obèd la, selon, donk, swivan deklarasyon papa a, manman an gen men l tranpe de lwen nan sa k fèt la. Paske lè ou se paran, ou pa dwe sitirèz. Donk, ou pa sipoze fè l konsa. Donk, m pral fè n refè n tande yon ti bout ankò nan deklarasyon papa Obèd ki t ap temwanye kòman manman Obèd te fè l pran prizon, te konn abandone l ak yon timoun, avèk timoun yo pou l al banboche ak lòt nèg. Ebyen, men rezilta a jounen jodi a. Mwen ak manman Obèd nou gen kèk tan, anpil tan, depi nou pa ansanm. Nou pa ansanm, men lè manman te kite Obèd nan men m, se aprè setan, 7 mwa ke manman ki mete nan men m. Li te kite nan men m aprè setan, 7 mwa, kounye a manman vin mete m nan prizon, bagay, fè arete m, mete m nan prizon paske m t ap bay Obed de twa kout frèt paske misye te te dezòd. Lè sa a, lè, lè, se lè sa a, pandan li tande m wonfle Obed, m ba l de twa kout frèt, e li menm li vini, li pa menm chache wè m, mande m kisa misye te fè. Se pandan m dèyè volan kamyonèt mwen, m ap travay, epi m gade m wè lapolis arete m, e kanpe machin nan, m wè li di m m an eta darestasyon. Lè m mande poukisa, epi se lè a m tande li di madam avanse non. Epi lè madam nan avanse, li di kot manda a. Kounye a lè yo pran manda a, yo lonje manda a ban mwen, epi lè m gade pi manda m wè se poutèt pitit mwen m te bay de twa kout frèt, se lè sa a li fè arete m. Men lè sa a e te polis sikilasyon ki te pran m. Lè pou lè m rive anndan sikilasyon an, sikilasyon an di bon, pitit sa menm ou bat paske ou ba li de twa kout frèt epi yo fè arete w pou li, ou pa okipe l, ou pa ba l manje, ou pa al mete l lekòl, ou pa peye kay mete l dòmi. Li se lè a m di chèf la, men si w konprann m pa fè sa yo di a, men madanm nan la, se madanm sa w ap gade la, se li k manman yo. Mande l si m pa fè, epi mande l tou konbyen ane li genyen l abandone yo nan men m, l ap banboche, l ap pran plezi l avèk jèn gason, li kite timoun yo nan men m, m ap pase mizè avèk 6 timoun nan men m. M di mande l. Epi lè sa a, lè yo poze l kesyon, li vin chita ap pale yon pakèt vye pawòl. Kounye a chèf la di, Ou pa bezwen okipe madanm nan, ni m p ap mete w nan prizon non, m wè se kafeterya yo te mete ki pou arete w. Ebyen m wè yo pa fè yo pa fè polis kafeterya arete w, se polis sikilasyon ki pran w. Men mwen menm m konprann, m konprann, m konprann dosye a. Ou mèt soti deyò pou kamyonèt moute Kafou Nazon lè yo va desann travèse pon lòt travèse lali epi y ap montre w kote pakè ye epi w pral jwenn avèk komisè ki te voye manda epi w a esplike l. Kounye a m travèse vrèman bon komisè a pa e misye manzè pa janm vini. Kounye a lè m wè l pa vini m tounen lakay mwen m al nan penitans mwen. Aprè 8 jou ankò l tounen fè arete m ankò. Kounye a se polis kafeterya ki arete m. Enben kounye a y arete m samdi. M fè dimanch, lendi, madi, se jis madi aprèmidi yo te voye m pakè. Lè m rive pakè, kounyela komisè Sentano, se te li menm ki te tande m. Kounye a se komisè Sentano manzè joure manzè, joure manzè, joure manzè, joure manzè, epi lè fini, li mande m èske m ap dakò pou manzè retounen vin jwenn mwen nan kay la pou ede m okipe timoun yo. Mwen di non. M di mwen m p ap ka, m di komisè m p ap ka reponn kesyon sa, paske e pa mwen ki met manzè deyò. Si manzè ki jije afè m pa bon, li pa ka rete nan kay la avè m. Bon oke, li ranmase bakachon li ale kite m ak timoun yo. Mwen m pa ka reponn kesyon sa, men la mande l si li menm li a reponn ou kesyon ke li dezire a. Donk depi lè a nou pa ansanm? Depi lè a, depi lè sa, lè nou soti nan, lè nou soti nan kay komisè a, pakè, kounye a li vin mande m pou m separe timoun yo. Mwen di m p ap separe timoun paske timoun pa ti kabrit yo pa ti kochon. M pa ka separe timoun. Ou te kite timoun yo nan men m depi 5 an, 7 mwa. Kounye a si w jije apre w fin fè arete m se pran pou w pran yo pran yo. Men mwen m pa nan separasyon. Apre sa ni m pa di w m pa ka okipe pitit mwen. Mwen m konsidere w kòm yon manman mouri. Ou mèt ale fè wout ou, kite m a pitit mwen, m a degaje m pou m fè edikasyon yo, pou m konn kouche yo, pou m konn dòmi yo, pou m konn leve yo, pou m konn soti yo, pou m konn antre yo. M di sa w fè la, sa w ap fè la, se yon chemen w ap, yon chemen destriksyon ou prepare pou yo. Lè yo tanmen gran, kounye a lè m a konnen, lè pa m yo va di m y ay lakay ou, lè pa w yo va di w yo vin lakay mwen, epi poutan mwen ki twòp se nan lanmè yo ay mouri. M di se yon chemen destriksyon w ap ouvri pou yo, mwen m p ap dakò sa. Se swa w pran yo, w a veye tou kouche yo, w a veye dòmi yo, w a veye leve yo, w a veye soti yo, w a veye antre yo, oubyen kite yo nan men m, mwen m ap kontinye fè swivi. Menm jan w te kite ti piti yo nan men m apèn yo te fèt ap aprann kanpe, ou te kite de ti marasa yo nan men m, kounye a men w vini jwenn yo ka ouvri nenpòt liv yo li tankou tout filozòf. M di enben, ou wè, ou wè, ou wè m pa rete anyen fè, wè m ap fè wout. M di enben, kite yo nan men m oubyen pran yo. Epi kounye la, se konsa ke timoun yo te vin arive nan men li. Enben, li te vin pase m karyè anba tant. Kounye a, la, Leta te vin pran yo, yo te anfème kay ba yo mayi gate. Yo sot mayi gate kounye a, kay twò chè, yo vin pa, paske Leta vin pa anfème kay ankò pou yo, kay twò chè. Kounye a, yo desann tou prè m nan kounye la, nan ri Sen Maten. Enben, se la yo te rete. Kounye a, pandan yo vin nan ri Sen Maten, kounye a, m vin, timoun yo vin pi prè m. Kounye a, m ap veye sou yo, m ap kontwole yo. Men, kontwole a, lè m gen tan, paske mwen chak maten m leve m soti. E lakay manzè, se la, se la timoun yo ye lakay yo, yo dòmi leve, epi ke m pa ka kontwole yo a 100 pou 100. Men, nenpòt, depi m la, se vle di ke yo toujou la, anba pye nou lakay mwen, m ap kontwole yo, bay sa yo, si sa m genyen nou manje, nou pataje, Epi bagay konn 10 è di swa yo lakay mwen, se mwen k ap byen ay lakay nou ay dòmi. Epi pou n ay lekòl demen maten. Enben pou jiska nos jours se konsa bagay yo, jan w tande yo a se konsa yo ye. Epi m reyalize misye gen yon karaktè lakay li ki pa bon, ki pa bon. Se rezon sa ki fè m te konn ap swiv misye de prè. Paske li mèt manje, li mèt manje vant li plen. Men, men, depi manje a nan kay la fò li foure dwèt li ladan l. Depi menm lè manje a pa pou li, fò l foure dwèt li ladan l, menm si nan vyann nan fò li pichkannen l. Epi m te wè sa. Se sa k fè m te vin vle retire sistèm nan lakay misye. E pou sa w te kale l lan? Se pou sa w te bat li an? Wi, wi, m te kale l pou sa. E m te kale l tou pou dezòd paske lè m vini, m konn jwenn li, m konn rive lakay la. M jwenn de ti marasa yo anndan an nan lakou a. Epi li menm, li pran lari pou li, m konn rive lakay la, m fè 30 minit, m fè inèdtan, m pa janm wè l. M pa janm wè l. Li dezòd. Ou gen dwa vini jwenn li mouche nan do kay la. Ou gen dwa vini jwenn li kote ou pa ta panse li ta ka ye nan lakou a, ou jwenn li la, y ap moute sou do twalèt, y ap moute kap nan do kay. Mwen menm, li te dezòd anpil. Se sa k fè, mwen menm, m te wonfle l. On kout frèt m te ba li ki te koupe, ki te blese l nan do. Se pou sa manman, manman, manman te fè m mete m nan prizon. Mwen m te vle touye tèt mwen men jwenn anpil moun ki di m nan pa fè sa. Paske jij yo fè m konnen Jida te touye tèt li. Se sa k fè li pa jwenn gras devan je Bondye paske li te touye tèt li. Bagay Bondye fè nou pa dwe detwi l. Kayen te touye Abèl, gran frè l. Lè papa Bondye ap pale avè l, li reponn Bondye tèlman mal. Bondye di m pini w se pou w tounen vakabon. Enben, Kayen, Kayen te tèlman jwenn, li te tèlman jwenn, li te tèlman jwenn, enben li rive nan wout, li mande Bondye padon, Bondye padone l. Dakò. Enben, yo di m piga m touye tèt pa m. Ayè lendi 9 novanm 2020 an, gen.